Hi guys! Kijan nou ye? Byenveni ankò sou chanèl la. Mwen kontan retwouve nou nan diferan videyo e videyo jodi a pa rapò a tit la nou konn de kisa mwen pral pale. Jodi a guys se yon prank, li pa sou manman, li pa sou mari m. So, li pral fèt sou yon sè mari m, ok? So guys, avan mwen antre nan videyo a nou konnen fòk mwen pran yon ti tan pou mwen remèsye tout nouvo abòne mwen yo e ou menm ki te la deja n ap di welcome back e ou menm k ap gade lontan ou poko janm abòne men envite w fè sa kounya, pa bliye peze ti klòch lan. Pou chak mwen poste yon videyo pou YouTube voye di w Mika Désir Family poste yon nouvo videyo. Guys, kòman prank sa pral ye? M pral rele l, m pral di l konsa, so, m pral di l konsa, ma, èske mari m t al lakay li maten an, paske li apèn vini, li di m li t al lakay li, sa k pase, m ap fè je m byen chèch pou m ka di l konsa, èske l te lakay li vre? Mari m di li te lakay li, èske se vre pou m wè èske l ap kouvri pou frè l? So, nou pral wè sa kounya guys. Pa bliye pou abòne si w poko fè sa, pa bliye pou like videyo sa, pa bliye pou pataje avèk yon fanmi, yon zanmi pou fanmi an kapab grandi. So guys, nou nan wout pou 10 000 abòne. 10 000 abòne. Excited. 10 000 abòne guys. Nou vle rive a 10 000 abòne avan fen ane sa. Si nou rive a 10 000 abòne guys, ap gon gran giveaway sou chanèl la. Ok? So yeah. N ap gentan konn plis detay. Telefòn pou m wè reyaksyon. So, m pa konnen si l ap dòmi oubyen si l p ap dòmi tou. An nou rele l. Ok. Men ni m pral rele l la. Rete tande pou m wè kisa l ap di. Mika! Hey! Menm nan lè m ap leson. Oh, w ap fè leson? Wi. On bagay m rele w m di w la, wi. Oh, ban m mete yo sou speaker. Oh, ok. Yes, gason pa bezwen tande. What is it, honey? Baby t al lakay ou a, lè l te di w kwa li lakay la aprè? Kòman? Èske Yahoo moute lakay ou a jodi a? Non. Li pa moute? Bon, l di m. Oh my God, l ap bay manti. Sa l di w? Li di m li t al lakay ou a. Non, mwen m pa ka di l te vin lakay mwen, m pa t al lakay la. My God! Wow! Oh. Vrèman dezole, si l te bezwen di w bon manti. E pa, e blag la fè avè w, paske si l te bezwen ba ou yon manti, li t ap text mwen, paske li Oh, a di pou te ka kouvri pou li. Pou m te ka kouvri pou li, èske w konprann? Non, se jis m ap esplike w, wi. Sa vle di se e jwe, e jwe l ap jwe avè w. Paske kounye a, si l te bezwen pou m kouvri pou li, li t ap text mwen, l t ap di m te, di Mika m te vin lakay ou. Men kòm etan done mwen, li pa t text mwen, m pa t wè l lakay mwen, e a yo pa t vin lakay mwen. Je suis désolée. Oh. Epi l di m konsa, oh, lè m vin la, ou konnen m te al yon kote, m te di m te nan lari, epi lè m vini, m pa wè l la. Apre lè sa l di m kwa li pa la. Kounye a l parèt epi l tou al nan repetisyon. Bagay an pou mizik lan, epi l jis di m kwa, oh, m pa, oh, m te al kay sista, m te oblije monte, al wè bòfrè m, pa t janm wè yo bagay sa yo. M di, oh. Manti l ap ba ou, kòz l ap ba ou, e pa vre. Blag l ap fè avè w. Li pa blag paske l serye. Epi sa k fè la kòm m wè l pote yon ti moso kek la, l di kwa se ou k ba li l. E sa k fè m plis di, oh, men fò m rele sa, si sa te gen fèt li pa t di m. Enben, m pa t gen fèt. Fèt ki fèt m t ap fè la? Oh, oh, m sezi, m di, oh, w ap fè fèt, ou pa envite m ba yo, e konsa w ye? Li di m kwa, wi, li te moute anwo a. M pot yon rès kek, m ka pot, voye foto kek lan pou ou, li pot kek, rès kek la. M pa menm manje l menm, paske li di m e lakay ou l pran, m di kwa, oh, ou pa t vle m manje nan kek la. I can't help you with that, honey. Li pa t lakay mwen. Oh. I have to tell you the truth, li pa t lakay mwen. Oh, wow. Yeah, lè l vini fò l di w kote l te. Non, fòk li di m kote l te ye. Just, pa nan pale avè l, pa nan pale tankou al la pou fache, non, rete w byen serye, an souriyan, epi di l ou te rele m, mwen di w li pa t lakay mwen, that's it. Epi kounya l ap di w ka, e pa vre non blag m t ap fè avè w pou m te ka tande sa w ap di oubyen l ap di w egzakteman sa k pase a. Si w pral tankou nan brigan avè l, ou pral nan pale fò avè l, nan fache, blablabla, kanpe de nan salon, kote w te ye non? Antre nan chanm nan, rete w sou kabann nan byen serye, epi lè l vini di Yayou, kote w te ye? Ou t al lakay sista w di m? Epi l ap di w wi, m te di w, bon m te di w m al lakay sista. Epi w ap di, m te rele sista, sista di m ou pa t lakay li. Non ma'am. Non ma'am. M te rele sista mwen se nan telefòn m pale avè l, li pa t lakay mwen. Anben sa m konnen paske lè m te nan lari an ou rele m ou di kwa si l la pa sou li epi m di non li lakay. Nan aprè ya ou rele li e sa m panse. M di oh ki mirak jou dimanch m pa menm la menm pou m moute an wa di m wi koz li pa janm wè bòfrè e sa k plis li pa janm wè bòfrè li ta al wè bòfrè. Li pa janm wè bòfrè, bòfrè li te vin wè. Bòfrè li te vin. Li pa t vin wè bòlfrè. Di l konsa. Li pa t vin wè bòlfrè se paske ou rele m, ou rele m, m di w l pa t lakay mwen. Epi sa se pi gwo nan boude non. Ou konnen lè w bezwen konn, lè w bezwen konn yon bagay, ou pa boude. Ou rete byen serye an souriyan. Epi aprè sa w fè l di w ki koze l te ye. Ya ou konnen m renmen ri, m ap souri wi. Men l pa t sipoze ban m gwòsè manti sa non sis. Ou ka konprann sa. Ou pa al al kay sista, m pa ka met kòd nan pye w. Konprann? Ou pa t bezwen di m ke w te al kay sista san w pa t al lakay li. Non, non. L ap di w kote l te ye. L ap di w kote l te ye. L ap di w, l ap di w. Gen dwa l di w sa se jis pou l ka tande sa w t ap di. E ou menm gen dwa pa t menm al la, pa t menm. Kòm li vin a on kek. Wi, li vin a on tranch kek ankò, wi. Sa montre ke l t al on kote vre, ou konprann? Ya, l al on kote vre, paske on tranch kek li vini. Oubyen m pa konnen si se kèk moun ki te envite l nan kèk bagay, kòm m pa t la, l ka pa di m tou. Li oblije di, pa di m anyen, men li jis di m lakay ou l ta ale. Li pa t la. Li pa t la cheri. Se pa yon bebe non cheri. I hope, m hope, m hope li di w kote l te ye. Epi m hope pa gen diskisyon pou sa. Non cheri, pap gen diskisyon non. Pou l jis di m kote l te ye, ou konprann? Paske m ta byen renmen tande. M pap fache paske moun nan ka pati, ou konprann? Men m te jis. Egzakteman. Ou ka jis di, ah, kay ou te envite m yon kote la m te ale, li pa t byen te al di m konsa. Se yon lòt kote l te ale. Yeah, ok baby. Anben ok, mèsi anpil paske w di m sa wi. Ok poupou, pa gen pwoblèm poupou. N a tande pita si Dye ve. Anben ok cheri, m te vle di s on prank m t ap fè sou ou tande, pou m wè si w t ap sere pou Yayou, l pa t al kenn kote vre. Lanmèd Leka, kite mari m dòmi tande. Oh my God, ou ap rekòde la. Non, men, non, li la, li poko dòmi menm non. Nou te gon bagay nou t ap regle nan telefòn, li pran nou anpil tan. E kounya la, nou monte kabann nan pou n fè yon ti dòmi. Kite mari m dòmi a prank ou an. Oh, anben w ap tann, w ap, moun, w ap tann, ou nan televizyon la wi. M pa t ap pran pou Yayou, Yayou byen men m pa t ap pran pou Yayou. Oh my God, you so sweet. Team Mika, bye, Team Mika. Oh, mèsi. Oh my God, you so sweet. Thank you, sis. I love you so much. I love you much, baby. Alright, alright, bye. She's so funny. Oh my God, guys. Li pa kouvri, li pa kouvri pou frè l. Malgre tout sa m di, li di non l pa t lakay li. Oh, thank you sis, m konnen w ap gad videyo sa. I love you so much, ok? So guys, pa bliye pou nou abòne a chanèl la si nou poko fè sa. M vrèman, m ap swe koz m panse l ta pral di konsa, ya li te vin la paske m pa t lakay mwen vre. M pa t lakay mwen, m panse l pral di non l te vin lakay la, l pa t rete. M panse l pral di yon bagay konsa paske konnen gen moun ki kapab te di sa, pandan m jis di l sa, li ka di, wi l te lakay mwen, wi l te lakay mwen, wi. Ou konprann? Li pa di sa, li di non, li pa t ap kouvri pou li. Tout sa m di l, m pèsiste, li di non. Oh my God. So, guys. M espere ke nou pral enjoy ti videyo sa. Pa bliye pou like, pa bliye pou abòne a chanèl la si w poko fè sa, pa bliye pou pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, guys. Jan mwen te di l deja, nou nan wout pou 10 000 abòne. Nou vle pou desanm la pou nou rive avèk 10 000 abòne. Ah, m konnen avan desanm la nou kapab fè l. Yeah. Bon, se, nou rete sèlman 2 mwa. Avan desanm, nan fen ane, nan desanm, nou ta renmen rive a 10 000 abòne. Yeah. M t ap vrèman kontan. So guys, mèsi paske te pase sa ki te pi enpòtan nan vi la ki se tan w pou gade ti videyo sa, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye, adios, hasta la vista, baby.